E pa doub se k ap vini la. Kote jwenn bèl Toyota Hilux sa a? Genlè i anplwaye leta kounya. Yo doub se nèg kote w jwenn bèl Toyota Hilux sa a? Ou anplwaye leta kounya? Leta nèg m nan pa wè. E bagay sa w ap jete a? Nèg m nan pwoblèm. Yo, a kon bòs m ap travay la frè. Bòs m sa frè se mache mete batri pou moun. M wè tanperati a kòmanse nwè. Aprè gen lapli m retire batri sa nan kò m bòs. Ayiti bòs, ou bezwen nan gwo travay pou woule bèl machin bòs. Depi nan bagay ki pa bon. Pi gwo machin nan ou ka woule yo John. Ki machin sa ye? On Toyota Hilux wi. Kiyès ki nèg ou konn ki konn gen machin sa yo? E moun sa yo e pè a nèg k ap travay nan leta. Ebyen bon malfektè gen, malfektè gen. Batri sa bòs, si m pa retire nan kò m la, m wè lapli ap fon tonbe la. Kote ye depi lapli ba w ake John. Donk pa lage atè pwoblèm. Kounye a la, mè di nèg la kou a pa pase. Pou on direktè m te mete y. On direktè k ap travay ladwann, nou bezwen revoke y pou nou mete nèg anm. M te tann on batri pou li la.